anfòm. E ou menm? Anfòm, wi. Oh, kòman w fè pa pase chache Vida? Ah, m pase dèyè l, l ap dòmi. Ok. Mwen, m pa wè w maten an, kote w te ye? Lè m pase rele Vida la. Non, m te sòti. Ah, kote w pral la ankò? Anpi ban m ap rive. Wè, lè n ale, nou fè ti vire n ale. Bado genlè ap frape sè Bidak la mesye. Oh! Antouka, depi m wè Bidak m ap di l sa papa. Se pa kap bagay konsa la. Antouka, ban m al siveye yo papa. Pou m al di Bidak. Se lè la chè, pa fòt 5 è la, wè. Ok? Ok. Yo, Bidak, sa k regle menm? Yo, m la jè, m ap trip, man. M pa gen travay non pli, m ap tande mizik epi pase strès an nèg. Anben sa l ye. Yo, antouka, men yon bagay pou m di w papa, yon bagay m sot wè nan lari a la papa, m pa ka di w li non. Jovenel wè deyò a? Ah monchè, yo, Bado baz, ou konn Bado, pa vre? Patnè fòkè a? Yeah, Bado. Konn misye monchè. Yeah, yo, m wè Bado k ap pase aswè la la menn. Jan m wè y ap bay la la baz, yo pa fouti pa nan bagay makolo yo baz. Sa vle di pou strès ou gen nan mounda m la e sa w vin di m la ankò menn? Yo, oh, oh, bon, m poko fin di w monchè, m wè k ap di w. Yo, m wè Bado antre anndan yon bous ansanm avè sò la baz, m tande bagay. Misye patnè m li ye, m pa kwè nan sa w di an, misye p ap fè sa. Wè ri m ap ri menn. Yo, si w konn jis kote m sot la. E siveye m ap siveye w menm pou ou wi menn. Bon m konnen e bòdè m ou ye. Nan bis, ki bis, nan ki bis, ki kote? Yo, nan bis anba a baz. Vye bis ki anba nan ba? Yeah baz. Kenbe m mwen, m al don kout ou. Yeah, m ap, yo. Bado genlè pa konn kiyès ki Bidak la. Poze, m ap vini, m ap vini. Yeah, men m ap tann ou papa. First, let me say to you, I cannot wait to see you. You are the treasure I've been waiting for. Do you know, do you know? Bon, a gen la? E nou tenten mesye, yon nèg konnen chak jou pou l vin fè spò men li la chita nan dòmi malgre li lakay. Sa w fè la? Oh, sa li fè la freo? Men Vida Sa w fè la Mado? Ey! Santi poze m ap fè. Sa gen la, jan l konsa? Yo m wè w kole nan mouda moun pa renmen. Yo pa renmen. Yo! Sa gen la? Yo pa renmen. M ap tann ou lakay la tande. Yo pa papa. Yo, yo, a sa gen kawòch wi. Gen kawòch wi. Ale se jalou wi. Oh shit! Ban m pran galon sa pou si Bado ap sove m fout l yon kout galon. Yo. Anyen Bado pap fè nou menn. Bado espò l ap fè anndan an men. Bon sa k pran la menm? Se konsa w gon sèl foli jalou nan kò l. Wè gran frè w. Ale? Wi, oblije. Men antouka. Pou jan mesye a vini move la. Antouka, ann ale nan menm. Kè m sote pou ou wi. Ou konnen, l ap pale, l pap ka fè anyen. I really need you. I dey pray for the day when.